w, Ketika toujou rete pitit mwen, pou mizè m pase ansanm avè w, pou efò m fè avè w. Ou konprann? Ey! Ey, met bagay sa nan plas yo, tande. Ou konprann? Retire vye espri sa nan tèt ou, vye ide sa. Ou konprann? Si se kèk kout bib la, oubyen si se bib la t met sou tèt li, vwazin. Pou li 3 kout bib la met nan tèt li, retire movèz espri. Retire movèz espri. Retire movèz. Timoun, sa ka fèt, sa ka fèt. Jodi a, m vin avèk yon prank pou nou, kote mwen pral prank manman m. M ap mande pou nou priye Bondye pou mwen, pou m fin fè prank sa, pou m pa mouri, oubyen pou m pa manke moso nan kò m. Jan nou wè an la, malèt sa, m pral pran pòz ke m ap kite kay la. So, m pral met malèt la sou kabann nan, m ap set up chanm nan pou l pa wè kamera a, pou n ka fè ti prank sa, timoun. Priye Bondye pou m pa mouri. Timoun, timoun, ok, mwen gentan ranje kamera a la, m oblije limen limyè a, paske limyè nan chanm nan manke klè, ou konprann? So m oblije limen la, men malèt la, malèt la, mwen plen l avèk yon bann fatra, ou konprann? M plen l avèk yon bann fatra, kounye a m ap pran pòz ke se m ap bwote. Ok timoun, talè konsa manman m pral vini. Tande bri yo, m ap tande bri yo. Ann pran pòz. Jodi a m ap pran tout sa k nan kay la, m pa vin la lontan. N ap fè lajan, nou bliye m. Nou pa la, donk e la pa pran tan, donk e la. Kety! Wi? E mwen wi, vwazin wi. Oh. Tika. Wi. W ap fè lajan cheri, ou bliye vwazin ou. M pa bliye non. Hein? Ya fè sans. Kijan w ye cheri? Ou bèl wi. Mèsi wi. Pou mwen. Depi w fin gradye a m ba ou manman. Se vre? Yeah, depi aprè gradyasyon m ba ou menm. Eh, pa fòt mwen non, paske n ap travay, ou konnen, pa vre mwen gen tan. Kounye a m gon YouTube la m ap fè la tou. Ou pa konnen se yon YouTube, YouTube, YouTube vwazin. Gade non. Men se la jenès. Ki sa k nan malèt sa pran la? Ou pral Ayiti? Non. Non, pa gen afè Ayiti kounye a. Ah. Ayiti pa bon kounye a la. Nou wè m kòmanse ranje bagay mekòp mwen yo tou pou m ale la. Hey, n ap, m ap kite. Nou pa menm jwe bòlèt ankò. Mwen jwenn lo a pou nou. Nou pa menm jwe bòlèt ankò. Nou milyonè. Nan kisa nou milyonè la? Hein? Ou fè mega? Ah. M jwenn yon bagay ki pi bon ke mega. Mwen pral marye. Pitit la dwe Hein? Oh. Hey, vwazin o, pitit la fou. Lè w pa marye, premye moun ki t ap konnen se manman, e ta manman w ki t ap konnen. Ah, e konsa, m pa la, m annik parèt, ou pral marye? Kouman ou pral marye a? Ah, m pral marye manmi. M pa di nou milyonè, pa enkyete nou. E pa nenpòt moun m pral marye, se yon milyonè. Kote w jwenn milyonè sa, ti cheri? Ah. Ah. Ki nasyonalite l? Yon Afriken. Sa w di? Sa w di, Tika? Tika e manti l ap fè vwazin. E pa serye Ketika ap pale. Afriken? Se betize. Kote w pral avèk Afriken pitit? E betize Ketika ap betize vwa. Ou pa janm fè movie Afriken? Ou pa wè kantite madanm, kantite bagay yo gen, kantite timoun? Yo pa janm marye a yon sèl fi non. Gade machè sa ayisyèn ou ye. Ret an ayisyèn tande. Se 4, 5, 6 madanm yo gen. Banm chita. Pa tonbe. Men konnen. Kòm yo tande li pa janm. Li pa janm fè anyen pou l pa di m kwa. Èske w konprann? Li gen poze jwe l ap jwe. Ketika ap pale. E tiye yo byen tiye manman w? Non, non, se pa vre sa. Ann serye. Manmi e pou tout bon. Mwen di w e pa pou tout bon lan. Ok la, sa pa pa pou m pa vle di w anyen. Kòm si se pa pou mwen. Kòman e pou tout bon sa vle di sa? Ou di se yon Afriken. Bon nou wè m ap malèt mwen manti. M pa konprann. Kòman e pou tout bon an? Pou tout bon. Ou pa nan bib? Non, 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 Ou di 3 kout bib nan mitan tèt li. Sa vle di pou tout bon, hein? Sa vle di pou tout bon, vwazin. Sa, ou dezespere, Ketika? Èske w dezespere? Imajine w vwazin, ou al lekòl, men w fin fè klas ou, kounye a ou pral fè mastè w. Se Al lekòl la se youn. Ou fè efò. Pou mizè m pase ansanm avè w, Yo fè efò nan lekòl pou high school. atansyon, lòt yo pa kontan. Y ap fout touye w. Ketika, si w vle m byen avè w, si w vle m byen ansanm avè w, Ketika, toujou rete pitit mwen pou mizè m pase ansanm avè w, pou efò m fè avè w. Konprann? Ey! Ey, ey, met bagay sa nan plas yo, tande. Konprann? Retire vye espri sa nan tèt ou, vye ide sa. Konprann? Si se kèk kout bib la, oubyen si se bib la ki met sou tèt li, vwazin. Pou Fout li 3 kout bib nan tèt li, epi movèz espri. Retire men w, retire men w, retire men w, retire men w. Retire men Jezi, retire men w, Ketika. Retire men Jezi. Woy, men kamera, men kamera, mezanmi, men kamera ap gade nou, men kamera ap gade nou, woy. Kamera. Ah, Ketika, pa fè sa avè m non, Ketika. Piga e sou YouTube nou ye fè mete nou non. Pa fè bagay konsa. Men wè timoun, m te di nou, wè perik la manke soti, m te di nou manman m t ap touye m. Èske n wè sa nou fè? Men piga manke touye m pou vwazin. Sa n ap filme nou la vwazin? A pa kamera fi a la. Fè espò nan legliz la, pa nan bagay sa Ketika. Ebyen timoun, ebyen timoun, men videyo m te pote pou nou an. M te di nou m t ap pran manman m. Wè, nou fè yo bat mwen timoun, nou fè yo bat mwen. Kounya la, wè timoun. Make sure nou like videyo a, nou pataje l, nou voye l bay fanmi nou ak zanmi nou pou nou wè videyo a, pou baton sa m sot pran pou nou an la. E pa ti kout bib non yo ban mwen, perik la manke vole. M ale. Timoun pa bliye al abòne sou Instagram mwen ki se Kera Forever pou ka toujou an kontak avèm si w ta renmen banm ide yon videyo pou m fè next map pran tout sa moun ap dim so pa bliye al follow mwen sou Instagram ki se Kera Forever ki se K H E R A H 4 E F E V E R al abòne avèm sou Instagram mwen gon lòt Instagram tou si w ta renmen achte makeup yo nan menm tankou lèm di nou makiyaj yo avèk plim je yo follow mwen sou lòt Instagram nan ki se Miss Elmera Lachaise pou ka jwenn enfòmasyon kòman pou genyen l. Map di tout moun mèsi paske ou te abòne sou chanèl lan mwen vrèman apresye sa ke mwen pap fè nou ke mwen pap dezapwente nou ke nap toujou jwenn bèl ti videyo tout bagay sa yo. Map di nou mèsi bokou. Mwah!